Hello guys, bonsoir, bonsoir, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Se Jess ki tounen back avèk yon nouvèl videyo kote jodi a nou vin pale w de relasyon koup. Ok, nou vin pale w de kijan lè relasyon kraze, kijan w koz, ok, lè yon relasyon kraze. Ban m di nou. Avan mwen salye tout oditè, oditris, telespektatè nou yo ki konn swiv nou, k ap swiv Jessica Saint Just, paske nou konnen se pi meyè chanèl ki genyen pou ka swiv, pou konsèy, pou deba, lè nou genyen yo. Ok, jodi a nou vin pale w de yon bagay mwen wè pandan tout semèn nan, petèt ki t ap ban m anpil pwoblèm, men mwen vin reyalize ke Sa pa anyen, mwen vin bay ide m sou sa k ap pase a, sou sa m wè a. Ban m di w. Dèfwa nan yon relasyon, ou se yon jèn fi, oubyen ou se yon jèn gason, ou antre nan yon fanmi. Pandan w antre nan fanmi an, ou marye, ou gen pitit nan fanmi an. E pandan ou a fi a, w ap byen viv, tout, pandan w ap byen viv a fi a, tout fanmi ap dakò avè w, tout fanmi ap felisite w, tout fanmi ap dakò ansanm avèk ou paske w ap byen viv ansanm avèk fi a. Byen viv pa vle di ke ou mete moun nan Etazini, ou bay moun nan lajan, ou ba l kay, ou ba l kenenpòt sa ou te ka genyen anplis ou pote pou li a. Non. Byen viv la se lè moun sa li santi fanmi an wè moun sa gon moun bò kote l. Pa egzanp, moun nan malad, li wè w la pou li. Timoun nan malad, fanmi an wè w la pou li. Ok? Se pa paske ou gen kòb petèt avèk lajan nan pòch ou, ou antre sè a, ou antre matant fi a nan peyi etranje, san yo pa depanse on goud, se ou menm ki depanse tout kòb ou antre yo nan peyi etranje, Ok san yo menm yo pat bay on goud paske gen moun ki di nan yon relasyon petèt pou sa yo fè pou yon fanmi pou sa yo fè pou yon fanmi on grenn bagay yo fè e grenn bagay la kondane l se pa grenn bagay la ki kondane l bon m di w petèt gen anpil moun ki pa konnen on fi ou wè fi fi renmen padone fi padone w premye sa w fè Li pale w, li pale w, ou pa janm tande. Ou refè li menm bagay la ankò. Ou pa tande. Men, pa gen oken fanmi, ni fanm, ki ap pran pòz kèlkeswa lanmou l te ka gen pou ou, kèlkeswa itilite ou te ka genyen pou fanmi sa, kèlkeswa se ou menm ki ta tèt fanmi sa, Pou fanmi sa ta aksepte li gen pitit fi l pou ap bat li pou l ap maltrete l epi pou l aksepte l avè w pa gen oken fanmi k ap dakò sa. Petèt m pa konnen si gen yon fanmi k ap dakò si w gen pitit fi w pou aksepte pou yon nèg kenbe li pou nèg la ap maltrete l pou nèg la ap bat li. Èske si w gen yon fanmi w yon nèg kenbe l l ap maltrete l l ap bat li? Si fi sa a pran desizyon li kite nèg sa a, èske se fanmi an ki reskonsab? Èske se paske ou gen dwa te itil fanmi an twòp? Ok, paske ou te itil fanmi an twòp, ki fè pou fanmi an toujou aksepte ke ou menm ou pran pitit yo a w ap bat yo. W ap maltrete. Bon, mwen m panse nenpòt jan w te itil fanmi sa, oken fanmi pa pral dakò pou pran pitit fi yo pou y ap maltrete. Menm jan manman w te pase mizè avè w pou w te grandi, li menm manman l pase mizè avè l. Manman l pa ka wè pou l ta kanpe la pou w ap maltrete l. Manman l pa ta ka kanpe la pou l w ap vide gwo kalòt nan vizaj li. Manman l pa ka kanpe la pou l wè ou parèt pou nenpòt ki, pou nenpòt kwa epi w kenbe l ou ap maltrete l. Pa gen moun k ap dakò bagay sa. Mete sa nan tèt ou, pa gen moun ki kraze relasyon moun. Ou kòmanse, tande, si w gen yon relasyon, pa egzanp, m renmen avèk yon nèg, depi nan kòmansman batay joure, mwen bay fanmi bouch pou l mete pye pou y ap bay opinyon l. Depi w vini se kalòt w ap ba li. Èske pou fanmi sa te gen yon rekonesans, fò l te kite ou jinou pitit fi l la? M panse ke gen anpil moun ki ka reponn mwen nan kòmantè, petèt gen anpil moun ki ap sibi bagay sa, pa sèl pitit fi, ni pitit gason tou. Èske se lè moun nan ta dakò ou fin jinoun, oubyen ou ba l 21 kout kouto menm jan a ti dam sa ki sot mouri lòtrejou a? Petèt si paran l te fè yon entèvansyon, li gen dwa pa t mouri jou l te mouri an. Imajine w yon jèn fi ke paran peye inivèsite pou li, yon gason, e pa menm marye gason an marye avè l nan renmen li tiye l. Si moun nan chak jou depi jou ou mete grenn bag ou a nan dwèt li, w ap ba l baton, w ap ba l kou, w ap, lè w pa joure l ansanm avèk men w, lè w pa bat li avèk men w, ou bat li ansanm avèk bouch ou. Ou di l pawòl ke li pa merite. Ou fè l devni moun li pa ta ye. Paske imajine w, lè w gen yon fi, imedyatman w ap vide baton sou fi sa, fi sa pèdi tout valè l te genyen de li menm. Tout sa l te aprann de li menm, mete sa nan tèt ou zanmi m. Ou menm k ap gade videyo sa, pa janm di moun kraze relasyon w, oke? Se ou menm ki kraze relasyon w pou kont ou. Mete sa nan tèt ou. Ou vini, ou antre fanmi an nan peyi etranje, ou bay fanmi an kòb. Men fò fanmi sa ta visye dènye degre, malgre se ou menm ki antre yo nan peyi etranje, malgre se ou menm ki ba yo kòb, malgre se ou menm ki se tèt fanmi sa, pou yo ta aksepte pran pitit fi yo pou w ap kraze, pou w ap maltrete. Mwen panse ke Nan ti videyo sa, nou pral kòmanse pran konsyans nou menm gason, lè yon fi avè nou, se pa rete l rete ansanm avèk nou, se pa estavèg nou n ye, se koze nou te koze avè l nou di nou renmen l, nou te di l n ap fè li rèn nou. E pa paske, m panse se yon timoun lekòl, paran li kay paran l, l ap bwè, l ap manje, lè yon jèn gason parèt devan l, si jèn gason an te di l se baton l ap pral ba li, si jèn gason an te di l se esklav li l pral fè l fè, Fi a pa t ap janm aksepte kite devan pòt paran l pou l te ini ansanm avèk ou. Se paske ou te di l ou pral fè l, ou ap fè li devni rèn ou. W ap renmen l, ou pwomèt li yon lanmou pou lavi. Ou pa t pwomèt li ke se bat ou ta pral bat li. Ou pa t pwomèt li ke se maltrete ou ta pral maltrete l. Men jodi a si sa pase jan l pase a, pa ba oken fanmi reskonsab ke fanmi pa vle wè w, gen de fanmi w antre fanmi w pa vle, fanmi pa vle w avanse. Tout fanmi vle w avanse. Pa gen yon moun k ap konnen w marye nan fanmi ni, ou gen pitit nan fanmi ni pou l pa ta renmen w avanse. Tout fanmi vle w avanse. Men avansman pa vle di ke se pou w ap tòtire pitit fi pa l la, pou w ap goumen avèk pitit fi pa l la chak jou, pou w ap maltrete pitit fi pa l la chak jou. Non cheri. Kèlkeswa sa w fè, kèlkeswa milyon w te ka genyen, kèlkeswa sa w te ka genyen, pa gen oken fanmi, oubyen pou m pa di, e pa anpil moun k apral dakò pou w ap maltrete pitit yo. Pitit se yon byen presye. Gen anpil moun ki pa t ka fè. Men Bondye ba yo kapasite yo gen yon ti pitit fi yo ki se yon boul dyaman pou yo. Devan zye yo, timoun sa se Dye pou yo. Aprè Bondye ki fin kreye yo a. Ok mwen swete ou menm ki tap gade videyo sa, ki se jèn gason ki pran pitit fi moun yo, wap maltrete pou granmesi. Lè pitit fi a, zye l ta kale, li ouvri, li wè, li kite w. Pou pa di ke se fanmi ki reskonsab, se pa fanmi ki reskonsab, se ou menm. Mwen panse ke chak gason kap koute m, kap gade m, ok, si men w grate w, ou marye a yon fanm, ou wè men w ta leve chak jou lap grate w, pran yon ti tanbou, bat men w byen bat. Pa leve men w sou fi. Paske Bondye te di konsa, fi a se kòt ou. Fi a se zo kòt ou li ye, ok. Mwen swete ke Nap tounen ankò pou yon pwochèn videyo. Nou di w mèsi ou menm ki te pèdi tan w ki pou te gade e ki te pataje videyo nou yo. A la pwochèn e bizou yon lòt fwa.